Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo a. Zanmi m vin moutre nou kòman pou netwaye pwason. Lè wap netwaye pwason, ou pa sipoze mete pwason ki poko grate a nan dlo sa. Se sak fè m depoze pwason sa ou poko grate a la. Lè ke ou depoze yo nan dlo wap grate pwason an, sa pèmèt pwason an vin santi kri akoz de sak sòti nan lòt pwason an. Pwason sa vin tranpe nan dlo santi kri a, li koz li santi kri. E sak fè mwen mete pwason yo la. Sa a, map grate l pou m ka mete l nan dlo asid. Sa a se dlo sitwon ak sèl sèlman. Lè w fin grate pwason, fin netwaye l, epi w pran l ou mete l tranpe la. E sa k fè wè, pwason gentan kòmanse byen bèl, byen blan, pase pwason ki fin grate k ap tranpe nan sèl ak sitwon. Se konsa pou prepare pwason lè ou pral fè manje. Wè la, kounya la, m pral size pwason sa. Pral size l. Mete l nan sèl. Epi pran sèl ak sitwon. Byen pran. Kounya sa m fè, m pran lòt pwason an paske m pa kite l tranpe nan dlo santi kri a. Lè w kite l tranpe, sa koz pwason an santi kri nan men. Medam, mesye k ap aprann netwaye pwason, gade sa pou n aprann li byen. Non pa m se Blanche Judeline. Bon zanmi m yo, kounya la nou janbe nan dezyèm pati a, kote pwason m gentan fin pran asid sitwon, wè li byen nòmal, byen bèl. Kounya m pral bey sitwon, pral netwaye pwason an, byen netwaye. Epi lè m fin netwaye l, m ap rense pwason an. Pandan ke m fin rense l, m tranpe l. Tout zanmi m, al abòne avèk chanèl la, abòne avèk sou Facebook Radio Télé Mès an premye. Epi al abòne avè m sou YouTube nan Blanc Judeline. Al abòne avèk Maestro Lemès sou YouTube pou nou jwenn plis aksyon, plis bèl ti bagay toujou. Pou montre w kòman pou prepare pwason. Lè w ap kit yon, netwaye yon pwason pou kwit manje pou mari w, pou konnen kòman pou netwaye l. Ou retire sa nan pwason an. Pwason nòmal, lonbrit la. Fò retire l. E nan sa ou ta koupe yon ti kal nan zèlon an. Pou pwason nòmal. La, nou wè tout anndan pwason an kòman l ye. Kòman l byen bèl, byen netwaye. Se sa m te pote pou nou jodi a zanmi m yo. Talè la nou pral wè kòman m pral tranpe pwason an. Ok zanmi m yo, kounya la m pral moutre nou kòman pou nou tranpe pwason nou. Wè jan pwason an bèl? Bèl ti bagay. Byen bèl, byen anfòm. Ay tout sa yo pou m prepare pwason an, epis nòmal natirèl nou konnen. M Brezil men tout ti bagay mwen tankou se Ayiti mwen ye m prepare yo. Ebyen mesye dam m pral prepare pwason m pral byen tranpe bon jan ti asid sitwon byen gou byen nòmal. Ann swiv ansanm. Nap swiv ansanm mes amours. Mezanmi al abòne nou YouTube, Facebook, Instagram, Twitter sou non Maestro Lemès, Radio Télé Mès e Blanc Judeline. Medam, n ale. Byen swiv avè m kòman m pral tranpe ti tèt pwason m nan, medam. Pa neglije swiv mwen sou Judeline Blanc sou YouTube. Instagram mwen, Judeline Blanc. Fò m goute l, m wè sa y manke. Ouh, men premye a. M pral sazonnen l. Byen sazonnen. Byen swiv avè m medam. Medam mwen yo. Gade m la depi Brezil. Medam. Byen bèl. Medam byen swiv pou nou wè kòman pou tranpe pwason cheri a. 3 gou pa pase l. Meni mes amours, sa nou panse? Se Judeline Blanc, Ovenski, Valmy, mari m, mwen menm ansanm avè l, maten an, ki met tèt ansanm pou nou òganize, prepare ti pwason sa pou nou. Al abòne nou mesye, mes amours, sou YouTube, Facebook, Instagram.